Èske Bib la predi lavni? Yonn nan rezon ki fè anpil moun kwè nan Bib la se paske yo di konsa ke Bib la predi lavni e ke pa gen okenn liv ki fè sa. Men, lè w al byen envestige, w al byen chèche, w ap reyalize ke pa gen anyen Bib la predi vrèman. Paske tout sa ki ekri nan Bib la, lè w al gade istwa, lè w al envestige sou sa yo di a, w ap wè ke se de bagay ki te toujou konn fèt. Pa egzanp, yo di konsa, nan dènye tan, lè w tande bri de gè, yon nasyon ap trayi yon nasyon, e ou pral gen grangou, ò lèzòm pral renmen lajan. Lè yo di w yon nasyon ap leve kont yon nasyon. Men te toujou konn gen nasyon ap leve kont nasyon, te toujou konn gen gè. Èske lè moun sa yo t ap viv nan tan yo te ka di ke se yon prediksyon ke Bib la te fè, oubyen èske yo te panse ke yo t ap viv nan dènye tan? Lè yo di ke moun pral renmen lajan. Men moun te toujou renmen lajan. Menm nan Bib la w ap wè frè Jozèf yo te vann li pou lajan. Moun te toujou renmen lajan. Lè yo di o pral gen grangou. Men te toujou gen grangou.